mòde, kòman towo sa rele ankò? Ti towo kout la. Jounen sa ap move anpil! A yon non mizè. A yon non vagabon sa yo. Antouka, m te di m gen de ti bagay m pale, m fin pale sou dosye Klass, Richie avèk, kòman se rele ankò? Roody Delpé. E gon bagay k ap, ki sou tout rezo a. E bon, m panse ke li konsène nou tout ki nan mikwo, nou tout ki nan medya, nou chak gen apwòch pa n nou ka fè sou dosye pastè Malory avèk Emeline Michel. Ah, gen moun ki pap dakò paske pou jan m wè y ap kalonnen pastè Malory, e mwen m gen jan m konprann bagay la. Paske, ann ale, la n ap pale de legliz Bondye. Ok, m panse ke tout moun ki se kretyen, yo sipoze aji selon Bib la. Ok? E menm si ke se de skrib ki ekri Bib la, men tout moun depi w se kretyen se selon l ou sipoze mache. Bon, mwen menm k ap di sa, konnen dayè e m soti legliz, plizoumwen gen bagay yo te aprann mwen. Menm si lè m vin grandi gen bagay m konprann yo nan sans pa m, men gen de bagay m toujou kenbe. Ok, dosye pastè Malory, Emeline Michel, mwen menm, m pa gen twòp pwoblèm avèk pastè Malory. Paske ann ale, mesye. Yon moun pou sou chè legliz oubyen pou ap chante pou nan aktivite legliz, plizoumwen fò w fè lapè avèk Kris, sa yo rele ou konvèti, ou repanti, ou renonse a tout bagay ou te konn fè, ou di bon m ap swiv dwa chemen an. Ok. Mwen menm kote m te ka gen pwoblèm avèk pastè a, se si misye te derespekte Emeline, li pat respekte oubyen rekonèt valè Emeline Michel. Mwen m tap, m ap gade yon ti videyo kote misye ap bay respè avèk Emeline Michel, Ti Joe, Gazzman, tout atis yo. Misye konn valè yo, li konn travay yo, men misye di ke wi nou se imen, se Bondye ki fè nou tout, men gen de wout, se swa w sa oubyen w sa. Yon moun plizoumwen k ap fè mizik nan sa n ka di deyò a, sa rele nan mond lan, li diferan de yon moun k ap fè mizik anndan legliz. Ok, si n ap pale selon Bib la. Kòman n imajine nou tankou yon koral evanjelik, tankou ap fè yon konsè epi Emile Michel kòm atis envite? M pa fin twouve l twò bon tou non mesye. Paske Bib la di l, mwen ap pale selon labib mwen menm. Bib la di l, limyè pa melanje avèk tenèb. Se yon grenn jan w ka melanje, si w al fè evanjelizasyon, w al preche moun nan. Sa se yon lòt bagay. Se menm jan èske yon moun ki kretyen, k ap sèvi Bondye, ou ka chita nan mitan payen w ap bwè, w ap jwe domino, w ap manje, w ap, non, m pa kwè l sipoze fèt. Ou ka nan mitan yo sèlman pou w preche yo. Menm jan w ka al nan yon peristil w al preche yon ougan. Men w pa ka al nan yon peristil pou w al jwe domino, w al, non, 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 non. Ok, se pa paske Malory derespekte Emeline, men nou chak nan wout, e sa fè l di li ta renmen moun sa yo dans les jours à venir yo ta repanti, yo vin jwenn Kris. Ok, m pa kwè misye merite tankou tout kalonnen n ap kalonnen l lan non. Sa se opinyon pa m. Gen de pastè oubyen gen de moun la k ap choute sou misye, yo gen ti pwoblèm pa yo a misye, yo tou pwofite. Men misye pa di anyen ki mal. Emeline Michel, gwo bout tonton atis, diva, moun ki fè anpil bagay. Men, legliz rete legliz. Menm si jodi a la, nou pran legliz nou fè sa nou vle avè l. Pil pastè tèt anba, anpil pwofèt k ap fè afè pa yo a legliz ki fè moun vin san respè pou legliz. Ki fè moun vin pa pran legliz pou anyen. Men legliz se yon lye sakre. Legliz, nenpòt moun ka al legliz. Si pastè Malory pa t vle pou Emeline Michel antre anndan legliz la, sa se yon lòt bagay, men l ka di, hey, yon moun ki pa kretyen, èske w oblije sou chè pou w ap chante avèk moun ki se kretyen? M konprann li mwen menm. Menm jan mwen menm m te gen pwoblèm lè Rutshelle Guillaume te feat sou mizik Koral Dèg. Rutshelle gwo bout atis, nou wè tout, nou konn tout sa l fè. Bravo! Hey! Rutshelle se menm jan avè m ansyen moun legliz, papa l se pastè men jodi a la Rutshelle nan wout pa l. Ki rapò? Limyè pa gen rapò avèk tenèb, se sa Bib la di. Ann kenbe l. Ok? Pastè Malory pa derespekte Emeline Michel. Li sèlman di li pa oblije nan konsè pou ap chante sou chè nan koral avèk moun ki ap pran lasèn, moun ki batize. Se de bagay diferan. Menm Emeline Michel sa l ap fin jwe la, demen yo ka rele l nan peristil l al chante, yo ka rele l son kanaval l al chante. Fò n konprann bagay yo. Nou ka pa dakò a pastè a, wi, men nou pa oblije ap joure l, paske l pa di anyen ki twò, twò, twò deranje ke sa. Nou ka pa konprann, nou ka pa dakò avè l, men nou pa oblije ap joure non. Mwen menm, m mache nan menm lojik la. Ankò yon fwa, respè pou Emile Michel, pou tout sa l fè. Men l pa oblije tankou anndan legliz pou l ap chante, chante. Pou kilès? Pou Bondye? Fò w fè lapè a Kris anvan. Selon sa Bib la di. Selon sa fè pou w ap fè. Selon Bib la, si, selon Bib la, si Emeline Michel mouri jodi a la a, selon Bib la, bon sa ka rive li repanti san ke nou pa konnen, oubyen li konvèti san ke nou pa konnen. Men si ke li pa repanti or konvèti, li mouri la a, kote li prale selon Bib la?